Bonjour mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vin pale avè nou sou sijè imigrasyon. Imigrasyon pa vle wè Ayisyen. Tout sa nou fè nan je yo, nou pa janm bon. E nasyon ayisyen an, tout kote nou pase, li pa bon, li pa bon nan je lòt nasyon menm, menm, menm. Ki sa k koz sa? Mwen menm mwen toujou ap poze tèt mwen kesyon, ki sa k koz sa? Èske se moun nou pa moun menm jan ansanm avè yo? Èske san k ap koule nan venn yo a, èske se pa menm san nou genyen k ap koule nan venn nou tou? Mwen menm mwen toujou poze tèt mwen kesyon sa, kisa ki koz yo pa vle wè nou? Nou se moun menm jan avèk yo. Nou se imen menm jan avèk yo. Selon mwen m pa wè sa k koz sa. Ok, si m se Ayisyen, m gen san k ap koule nan venn mwen. Sa ka rive, mwen pa blan, men m se yon nasyon nwa. E pou ki rezon yo pa vle wè nou? Èske se paske nou nwa? Mwen menm mwen toujou poze tèt mwen kesyon sa. Ok, pou m demoutre tèlman yo pa vle wè nou. Gen nan nou ki ilegal, se vre. Nou pa gen okenn papye. Gen nan nou ata kat elektoral nou pa genyen. Men gen nan nou ki gen paspò, nou pa gen viza. E gen nan nou tou ki gen paspò, ki gen viza. Gen nan nou tou ki gen ti kanè Mateli te fè yo. Poukisa lè yo wè nou, yo pa poze kesyon, yo pap, yo pran nou, swa yo kenbe nou nan kòlèt, yo pouse nou, moute nou nan machin, san pale, san di anyen, epi sa w tande an, yo boure w nan machin, machin nan santi pipi, machin nan santi twalèt, machin nan gen vye sant, off! Bagay sa a pa fè m byen menm, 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 menm. Mwen menm mwen se Ayisyèn, 100% Ayisyen. Mwen p ap janm asepte sa k ap pase an. M p ap janm kontan sa k ap pase an. Sa k fè sa paske m se Ayisyen. E mwen menm, mwen fyè paske m se Ayisyen. Si m ap gade yon videyo, jan y ap gen nan nou y ap bat, rale frèt, bat nou, kouri dèyè nou ak moto, si n ap kouri, n ap kouri, y ap kouri dèyè nou, kote n tonbe, n tonbe, machin frape nou, nou mouri, sa zafè nou. Pran fanm gwo vant, pran fanm ak timoun, pran timoun, pran tout moun, moun yo jwenn yo pran, pran granmoun. Pou m ap gade gon kokobe m wè yo pran. Malgre sa yo pran kokobe a yo mete nan machin yo voye l Ayiti. E gen moun, gen Ayisyen ki sot nan peyi yo lontan, lontan, lontan. Yo pa menm konn kote pou y ale. Imajine w, lè yo pran moun sa, yo mete l nan machin, yo di l pou l al nan peyi l. Ki kote l konnen l ap fè? Paske gen anpil moun ki sot Ayiti piti e yo bliye kote yo soti. Tankou moun sa, lè w pran l, ou di l konsa pou l ale nan peyi l. Lè l rive kote l konnen l prale. E gen moun tou ki fèt nan tè a piti. Malgre sa se Ayisyen yo ye. Yo gen ti papye yo. Men genyen tou ki sot Ayiti ki pa gen papye ditou. Men, sa k fè m mal nan istwa, gon pakèt fanm gwo vant yo pran. Genyen m aprann ki mouri nan machin nan. Tankou lè yo mouri konsa, kisa yo fè yo, kisa yo fè ak kò sa? Lè moun nan mouri nan men yo, kisa yo fè avè l? Sa vle di, lè yo rive nan raje a, yo voye l. Zafè mèt, zafè mèt mò a, yo voye l nan raje a, si bèt vle manje l, ya manje l. Pase moun sa m pa kwè y ap pèdi tan fè antèman yo. Waw, bagay istwa sa, istwa sa tris. Gen moun ki pa janm konprann mizè n ap pase nan tè Sendomeng. Gen moun, se lè yo vini, y ap wè tout mizè n ap pase. Gen moun ki panse pandan nou isit la, nou byen, n alèz. Epoutan, se mizè n ap pase. N ap kouri pou lapli, n al tonbe nan larivyè. Sendomeng, pou m ka di Sendomeng miyò ke peyi nou nan yon fason, koz pa gen kidnapin, pa gen vòlè, pa gen bagay sa yo. Gen vòlè, men pa gen kidnapin, pa gen ap kidnape moun, touye moun, rache moun, bagay sa yo. Isit, yon moun ka touye w wi, si w annafè ansanm avè l. Vòlè ka pran afè w, men afè kidnape w, touye w, pandan yo kidnape w, ou pa bay kòb, yo touye w, ou bay kòb, yo touye w, bagay, pa gen bagay sa yo sèlman, se la m ka di gen diferans. Men, peyi nou an, si nou pa t maltrete l, nou t ap gen yon bon ti peyi. Bon, se sa m te pote pou nou jodi an. N ap tann nimewo 3. Mèsi.